Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè ou pral gade videyo sa, e jan ke nou toujou di l, nou dekrete la pèmanans pou n fè w viv tout sa k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti. Avan n kòmanse, n ap mande w, si w potko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya menm, klike sou bouton subscribe e aktive sin klòch la pou w kapab resevwa notifikasyon de chak videyo ke nou poste sou chanèl la. Madam e mesye, videyo jodi a se yon videyo ki vrèman, vrèman tris, kote ke nou pral montre w kòman bandi ki kidnape polisyè ki afekte nan palè a, polisyè USP sa, k ap travay nan palè nasyonal, kote ke bandi yo poste yon videyo ap montre kòman y ap fè e polisyè a pase mizè paske yo poko jwenn kòb ke yo mande fanmi an. Malgre fanmi an t al kriye nan Radyo Karayib, fè konnen ke yo pa gen kòb, men kijan sitiyasyon lavi a ye pou yo, ebyen bandi yo pa pran sa an chaj, yo kontinye ap fè polisyè a pase mizè, madam e mesye. Bandi yo pa gen yon 100 grate, imen parèy ou, pou pran plezi pou ap lage yon gonm ki cho konsa, pou ap boule moun nan tou vivan konsa mezanmi, tou vivan, epi lè yo pran kidnapè sa yo, epi pou moun ap vin pale pou yo. Pou moun ap vin pale pou yo devan je nou la nou wè kijan y ap fè. Gade kòman kòmsi nèg la pran plezi l pou l ap fè yon polisyè pase mizè konsa. Malgre li kidnape moun nan, li mande lajan, paske l poko jwenn lajan an, li deside fè moun nan pase mizè. Jiskilè bagay sa yo ap sispann nan peyi Dayiti medam e mesye? Ban m envite w tande ti bout videyo sa ki pa dire anpil pou tande kòmsi soufrans polisyè lan, kòman l ap soufri kote ke kidnapè a ap fè l pase mizè. Wè la, wè la, sa vle di, wè la, mwen e betiz nan betiz a moun. Mwen travay toujou. Wè la, wè. Talè. Pale, pale, silvouplè. Di yo. Fè yon ti rapid. Fè yon ti rapid pou mwen non, tanpri. Non, tanpri. Fè yon ti rapid pou mwen non. Voilà. Tanpri. Mezanmi. Se betiz ap betiz a moun. Mezanmi, fè yon ti rapid silvouplè. Se mwen. E yè swa n aprann nouvèl la, yo kidnape pitit la, e travay li ta pral travay. Pitit la e premye pitit mwen li ye. Li te fin lekòl, lè l rive an segonn li fè yon pitit. Li vin wè nou te kòmanse peye fakilte pou li, se te mo li nou vin pa t ka peye li, nou fè li, li di li pral antre nan ti djòb polis la. L antre ladan li, men mwen e madan Sara m ye, papa li se chofè kamyonèt, nou te fè tout le nesesè, nou fè 7 pitit, nou fè sa nou kapab avè nou, bon l vin antre nan ti djòb la. Li fè yon pitit, papa l te mouri nan 12 janvye, yon fanmi ki te mouri. Mwen menm, li vin kite m gen 7 pitit, e li k premye, e li k fè sivi a, ede m a tout lòt la yo. E ti pitit pa l la, yon pitit gason, li rele Gèlens, e li k fè seve ki ede m a tout lòt timoun nan yo. Ti kay mwen te kraze 12 janvye. Jiskaprezan, e li menm k ap, li kole, nou kole blòk la, men l poko fini ni. E li k ede nou tout. Se manman, yon manman lafanmi li ye. E konsa nou rele l manman lafanmi, tout lòt moun nan yo, tout e li menm ki ede li. Men yo sa, men sa k pase nou la. M pa konn sa pou m fè, sa pou m pa fè. Se ke li pa moun ki genyen mwayen, paske li gon kòb fanmi sou kont li. Lè l touche ti kòb la, l pa antre lakay la avè l non. Depi nan wout li separe l pote l ba nou wi. Li pote l bay fanmi, separe tout li bay fanmi, epi tou l antre. M di tout m ap di Gèlin, rele l Gèlin, Joseph Gèlin. Mwen di l Gèlin, e lè w malad, w ap travay, e pou fanmi w ap travay, e ou menm jou kouche w. Yo kidnape l yè swa? Wi, yè aprèmidi? Yè aprèmidi. Nan ki zòn? M pa ko konn nan ki zòn yo te pran l non, paske l te sot lakay li, travay, travay, travay. E kòman n aprann nouvèl la? Se rele yo rele nou oubyen? Ou menm ou se ti frè l, pa vre? Ou se ti frè Guerline? Wi, wi. Ankò yon fwa m salye tout moun ki sou panèl la. E se yè aprèmidi, epi pitit li Guerlens li rele nou. Epi dabitid li gen, li pral travay, li ta sipoze travay maten an, men yon fason pou l pa leve twò twò bonè, li toujou ale nan aprèmidi, yon fason lendi, e apalan de demen si pou l te kapab travay. Se lè a, lè l rive nan palè, li toujou rele pou l di ke li rive. E nan palè l afekte? Wi, USP, sekirite, wi, USP. Vè ki lè yo di nou yo anlve l? Bon, se vè 6 è, lè yo fin konfime vrèman ke se kidnape yo kidnape l, epi pitit li a rele mwen, li di m sa. Nan ki zòn yo anlve l? Se Lanbi, Lanbi 3 li abite. Se soti Lanbi pou l desann nan palè. Li t ap sot nan palè pou l al Lanbi oubyen l ap sot Lanbi pou l al Lanbi pou l al nan palè pou l te kapab dòmi, epi maten an pou l travay. Li te nan machin pa l, machin prive l? Ki machin machin nan ye? On Nissan li ye. Fè deskripsyon pou nou. On koulè gri men m pa sonje plak la. Ki mak, ki kalte Nissan? Èske m sonje l vrèman? M pa sonje. Non, gen Jeep Nissan, gen pikòp Nissan. Non. Gen Pathfinder, gen Nissan Pathfinder. Pathfinder. Ki koulè? Koulè gris? Gri, wi. Depi kilè li nan lapolis oubyen l ap travay nan inite palè a? Li nan ventyèm pwomosyon an. Li ap travay nan palè depi sou gouvènman Martelly. Answit, sou manda pwovizwa Privert a, li te detache ansanm avèk madam Privert. E kounye a la, li avèk Jovenel la. E se konsa, alò, mesaj nou vin fè pase la maten an, se ke mesye yo ki pran Guerline nan, nou konnen vrèman pa gen bandi nan zòn sa yo. Se son de moun tankou Jan Bob se ap fè ap pale la, se son de moun ki yo detwi avni yo. De marginalize. Wi, yo mete zam nan men yo, men se imen yo ye. Se imen yo ye paske dènye entèvansyon dam nan te fin fè la, e dam dènyèman lè anvan li te rive lakay li te gentan lage ou wè se Marye avèk pitit li an. Ou wè se moun vrèman ki gen kè ki ap fè bagay sa yo men kòm yo Anpil nan yo gen konsyans. Kòm yo ba yo zam nan, yo konnen se a zam nan pou yo fonksyone, yo oblije fonksyone, yo oblije fonksyone men sa sèlman n ap mande nou, nou mande nou tanpri fè nou fè nou fè nou favè a paske Guerline jan manman m di a Ki tout non Guerline? Joseph Guerline. Joseph Guerline? Wi. Ki laj Guerline gen? 40 an. 40 an? Li gen pitit? Wi, li gen yon sèl pitit gason. Yon sèl pitit gason? Wi. Ki laj ti gason nan la? E ti gason an fè l nan 20 an yo konsa, yon ventèn dane. Ok. Alò. Donk, n ap pale avèk mesye yo pou fè konnen ke tout sa Guerline genyen, se pou fanmi l, li pa gen anyen. Lè l touche, li tou, li pati ak kòb la, mete nan balo pasi pala. Li pa fè anyen. Donk, si yo espere yo pral jwenn kòb nan men Guerline, donk. Pa gen kòb vrèman, pa gen kòb vrèman, pa gen mwayen. Ou wè mwen menm ki se ti frè l, ou wè pou dat li ap travay nan palè, kòmsi se pa yon moun ki pou l ap chache gen kòb pou l ap mete moun. Se yon operasyon gwo non touye ti chen. Otomatikman li palè. Moun nan moun nan konn nan palè, li pa ka peye kay li. On bann pou kon bann moun palè de tanzantan vin kote m la, di bon pa di sa men nan palè li ye, vin kote w la wè sa w ap fè yon bagay pou nou. Konprann? Men se konsa. Yo kay wa. Yo kay wa epi menm zo yo pa jwenn. Zo yo pa jwenn. Si se moun sa yo hotdog yo manje. Hotdog yo manje ak salad yo pa gen pen. Se konsa n ap fè apèl avèk. Yo mèt pase ken. N ap fè apèl ansanm avèk Izo, avèk Ti Lapli. Alò nou oblije prete mikwo a, li pa angaje sa, li pa angaje Radyo Karayib ni Tele Karayib men nou mande. Èske nou asire nou se anwo yo ye? Bon nou pa konn kote li ye. Nou te konn nan ki blòk yo anlve li petèt nou ta. Bon kòm se sou wout lè l ap vin nan palè li rete Lanbi. Se devan. Wi si tout fwa. Si se nan men yo li ye. Si tout fwa se ta nan men yo. Petèt yo fè yon move kout antèn, yon move kout gidon, moun yo panse yo pran. Se pa li menm. Se pa li menm. Oubyen poutèt yo konn wè l ap sot nan palè nasyonal, yo konn se moun afè bon, poutan se nan dènye ranje a, moun ki nan dènye ranje nan palè a. Wi. Epi nan bag li, y ap jwenn siman, y ap jwenn badj, y ap jwenn zam menm, 9 milimèt li. Nou mande tanpri, nou konnen ki lit ki gen ant polisye avèk bandi. Men nou mande tanpri, pa maltrete li silvouplè. E pa gen kòb la, pa gen okenn kòb, pa gen okenn kòb. Se sa k fè yè lè nou pran nouvèl la, nou pa konn sa pou n fè paske nou gentan atann lè n konn tande jan y ap pale, nou gentan atann avèk sa k ka vin jwenn. N ap mande silvouplè fè nou gras la, fè nou gras la, li gon pitit, se li menm, se li menm ki kòd fanmi an, se li menm ki kòd fanmi an, se li menm ki tout bagay nèt. Tanpri fè nou gras la, pa kite nou pran yon pi move nouvèl ke sa. Mesye ankò yon fwa, tanpri, tanpri fè nou gras la, tanpri mesye yo fè nou gras la, fè nou gras la silvouplè. Mwen menm m mande nou silvouplè Guerline se li menm si m mouri ki antere nou m antere papa li ki antere nou tout fanmi yo sou konn Guerline yo ye li pa gen anyen nan men non m mande nou fè nou gras nou gen manman nou gen ti frè tou li gon pitit ki pa gen papa ki pa gen okenn moun mwen menm m fin granmoun m pa ka fè anyen pou li fè nou gras non pou l wè si l ta sove pitit li a tou li menm m mande nou fè nou gras fè Guerline gras non. Fè Guerline gras non li pa gen anyen nan men ni men m mande nou fèl gras nou gen fanmi nou gen manman nou gen sè nou gen frè si nou tap travay tou nou te nan plas Guerline fò nou tap ede fanmi nou tou nou tap nou tap bay ti frè nou nou tap bay ti sè nou nou tout nou tap bay nou gen fanmi tou yo fè ti aktivite sosyal nou gen tout moun tou nou menm tout moun mezanmi Guerline se premye pitit mwen. Mwen tèt fanmi li ye. M pa janm ka gen kès non. Wi. M pa janm ka gen kès, m pa janm ka gen M pap bay manti non. Nou pa gen manti n ap bay. Pwoblèm met la. Konprann? Nou pap bay manti. Guerline se li ki tout fanmi an. Depi sè a akouche se li menm. Manman avan l soti nan travay la, l pase la depi nan wout wi l separe ti kòb la li retire lo pou tout moun pou l vini nan kay la. Menm kay la poko fini lap fè pou mwen non mezanmi. Lap fini lap fini. Dakò. Mesye ap resevwa relache Guerline. Dakò ale avèk avèk. Reskonsab yo kap tande a. Dakò. Pran san chay pou mwen reskonsab yo kap tande a pa se avè nou Guerline ap travay. Avè nou Guerline ap travay reskonsab yo pran san chay pou mwen non. Pran san pran pwoblèm Guerline an chay pou mwen Guerline Joseph. Kòm fò w di l, nou kite w di li anba polisye ki t ap travay avè yo a. Mèsi wi. Dakò, mèsi madam. Militè a. Ou wè yo antre pran nan men yo, nan ti pò Sen Jozèf la. Epi, e yo di men, e kouman yo rele ankò? Men kòman? Si e pou mesaj sa a, manman w pa twò konte sou li. Nou menm n ap met pye n nan dlo. N ap pale avè yo pou ou wè si yo ta kapab. E m kwè y ap tande jounal la la, men si se kote w di y ap pral fè bagay, Kafou Kapolafma.